kòman m te ka di l? Èske m mèt di l an kreyòl? Menm si w gen Jezi, ou still bezwen yon nèg. M t ap eseye pa. Non, sa vle di menm si w gen Jezi, ou still bezwen yon nèg, ou still bezwen gen yon kòkòt, ou still bezwen gen yon bèl fanm ki byen kanpe, menm lè w gen Jezi, ou still. Ah. Se pa yon bagay chanèl, se pa yon bagay chanèl. Leve men w di levanjil. Di levanjil. Di levanjil. Non, tande, tande. Letènèl konprann gon dimansyon, gon Letènèl konprann gon bezwen ou genyen, se le Sentespri de Dye ki pou ranpli w. Men gon lòt bezwen w genyen, se yon kabann, se yon fanm ki byen kanpe. Sorry, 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 ah. Sorry, sorry, ay, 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 ay. Wi, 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 Letènèl konnen gon lòt bezwen w genyen, se yon moun ki nan chanm nan avèk yon ti chemiz de nwi, epi de tanzantan. Leve men w anlè di glwa! Gade yon moun di sa nan levanjil la tou. Gade, m ta renmen w konnen, lè w nan levanjil fò w serye ak Letènèl. Mezanmi kretyen, fò n kite ipokrit. Ou bezwen yon nèg, w ap di ban m onksyon. Ou bezwen yon nèg, w ap di m Sentespri. Al vin devan Jezi, menm jan avèk Batime. Jezi te di, que veux-tu que je fasse? Al devan Jezi, pa di m bezwen onksyon, di Jezi m bezwen yon nèg. Bon gen kèk fwa n ap fè ipokrit a Letènèl, Letènèl konn dezi kè yo. Lontan, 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 gason te konn pran plezi. Se te yon fyète lè madanm yon nèg byen prezante, byen teke. Sèjousi. Sèjousi. M pa janm bliye sa, m te Nouyòk, m tande de mesye k ap fè konvèsasyon. De jèn gason k ap fè konvèsasyon. Epi m tande youn di lòt la, gon gradyasyon Queensboro. Li di misye, ki gradyasyon? Ah papa, misye di gon gradyasyon nursing papa. E misye di sa w pral fè? Misye di m pral pake machin mwen devan kolèj la, devan auditorium nan. Li di misye, men sa w pral fè lè w pake machin nan? Li di m ap tann yon grenn. Misye di sa w pral, misye di w pa konprann, depi l abiye an blan m bon. Donk, lontan, mesye te konn pran plezi yo pou y ap teke madanm yo, kounye a se yon afè de gason pa al travay, k ap mache avèk pantalon anba kè yo, pwent soulye yo tankou yon epe, tankou yon ponya. Yo p ap travay, epi y ap chache yon. M gon sèl pawòl pou mesye sa yo, shame on you. On gason k pa dakò travay, k ap chache on fi ki pou take care, shame on you. Ou se yon nèg si te gen lalwa ki te pèmèt sa yo ta dwe arete w kòm nèg k ap deranje lasosyete.